Pastè Malory, Pastè Grégory, Pastè Amel, yo chak gen yon asanble y ap dirije. Men sepandan, yo chak gen yon filozofi yo adopte. Yo chak gen yon liy levanjil yo preche ki di bon si m chwazi preche liy levanjil sa a, se li k ap bon pou ministè mwen. Se pa yon aza lè w wè yon pastè chwazi preche tèl levanjil. Li fè l avèk yon objektif, paske pa bliye gen pastè se Bondye ki rele yo dan le ministè, men genyen se yo menm ki pote tèt yo vini volontèman. Nan videyo sa a nou pral wè diferans antre Pastè Amel, Pastè Gregory, Pastè Malory. Bonjou bonswa kòman nou ye? Ou sou Faby Bitoup nou diw mèsi paske ou toujou rete konekte avèk chanèl sa, ou toujou like, kòmante ak pataje videyo nou yo. E deja nou prezante ekskiz nou devanw paske nou gen yon bon ti tan nou pa aktif sou chanèl lan koz lòt aktivite paralèl nou genyen. Nan lavi chak moun gen yon moman oubyen yon sezon. Lè moman paw la rive se kisa wap fè avèl. Gen moun ki chwazi make moman pa yo a oubyen sezon pa yo a. Èske w sonje te gen yon epòk se te kay pastè Jean Marie Désir, Dèlma 17, ki t ap fè pale de li. Moun ap sòti tout kote ale kay pastè Jean Marie. Bruskeman t ap vin gen yon chalòm de pastè Muscadin ki pral fè pale de li tou. Kote w pase ou tande chalòm chalòm. Yo te menm rele pastè Muscadin pastè de la vil. Men sa pa t anpeche nan menm epòk la pastè Gregory te gen yon mesaj ki te viral nan radyo evanjelik yo ki te genyen pou tit Dezabiye Jezabèl, espri relijyozite. San n pa bliye mesaj pastè Luckner L. Joseph yo ak mesaj sè Manassé yo tou, ki te viral tou nan moman yo. Aprè sa ta pral gen yon vag pastè Marcelo ki pral wouze rezo sosyo yo, kote anpil Ayisyen te plis branche yo nan mesaj pastè Marcelo. Bruskeman pèp la pral fè yon depoze pastè Marcelo, men nan moman nap pale la a se yon kestyon de pastè Malory, pastè Amel, pastè Gregory kap fè pale de yo yon fason oubyen yon lòt. Pastè Gregory li menm li te toujou la. Se pastè jiska prèv di kontrè ki pli koni nan dyaspora ayisyèn nan. Donk mwen chwazi 3 pastè sa yo, se paske moun plis pale de yo nan dènye moman sa yo, swa byen ou swa mal. Si w gade byen, nan 3 pastè sa yo, yo chak gen yon liy levanjil diferan. Nou ta renmen w swiv videyo sa a avèk anpil atansyon. N ap kòmanse avèk pastè Gregory. Tout moun ki te konn tande pastè Gregory 8, 9, 10 ans de cela e ki ap tande l nan moman sa yo la, n ap wè se 2 levanjil diferan. Mwen pa pale ak moun ki fèk fanatik pastè Gregory, men yon moun ki pa nan manti ak tèt li, w ap dakò gen yon gwo diferans. Pa egzanp, espri Jezabèl la, pastè Grèg pa t vle wè l ditou. Li te trè rijid anvè espri sa a ki se Jezabèl, daprè li, ki toujou kwaze pye l anndan tanp Letènèl la. An nou swiv ekstrè sa a ki gen anviwon 9 an. Jezabèl ba w wout pou gen kèk fwa pou l menm etabli headquarter li, katye jeneral li de la maison de Dieu. Men ce qui est bizarre, se lè w al gade lè Jezabèl oubyen Astarte, oubyen si m ta di l klèman dans le langage haïtien, Èzili, lè Èzili te bezwen fè tanp li, ki kote w panse l fè tanp li? Anndan tanp Letènèl la wi. Se yon bagay ki biza. Le temple d'Èzili dans l'Ancien Testament, li te fèt anndan mezon Bondye a, dans le temple de Jérusalem. Se yon bagay ki biza. Donk sela vle di, m ta renmen w konnen ke Jezabèl, youn nan premyè karakteristik li, Jezabèl renmen legliz. Oh, manmzèl renmen sa. Jezabèl pa gen kote li, li wè peristil li, tanp li, ou fò li, se anndan legliz menm pou l fè. Li pa ouvè adorasyon lòt kote, se anndan legliz. Men menm nan legliz apostolik, Jezabèl te jwenn mwayen l antre. Mentnan, vwala ma kesyon. Si Jezabèl te ka dans le temple de l'Éternel, kote la gloire de Dieu ye, li jwenn mwayen li te foure kò l. Si Jezabèl jwenn dans le Nouveau Testament, kote les apôtres te remplis de la puissance de Dieu, li jwenn yon mwayen li te foure kò l kanmenm. E legliz jodi a? Et l'église d'aujourd'hui? Et l'église d'aujourd'hui kote gen pann priyè? Et l'église d'aujourd'hui kote gen pann lapawòl? Et l'église d'aujourd'hui kote gen pann konsekrasyon? Et l'église d'aujourd'hui kote pastè gen de madanm? Et l'église d'aujourd'hui kote maestro koral gon mennaj nan alto, li gon mennaj nan tenò, li gon mennaj nan soprano? Et l'église d'aujourd'hui, mezanmi? Et l'église d'aujourd'hui pandan predikatè ap preche epi fich bòlèt ap sòti nan bouch li? Tande moun sou kote w la di dezabiye. Kite m di w nan tan pa nou an, se yon legliz pa t dezabiye Jezabèl ou gen pwoblèm. Si w pa t dezabiye Jezabèl ou gen pàn. Si w pa t dezabiye Jezabèl ou gen difikilte. Si w pa t dezabiye l ou gen tèt chaje. Paske an verite Jezabèl la ou bezwen dezabiye. M sonje yon fwa lòske m kòmanse avèk ministè de delivrans anndan legliz epi m chita m ap pale avèk yon pastè epi m di pastè a men sa m rankontre, men sa m rankontre. Men l di kòman nan legliz pa w la fè gen anpil movèzespri k ap manifeste konsa? M di yo nan legliz pa w la tou sèl diferans ant legliz pa w e legliz pa m nan se ke m ap met yo deyò. Ou menm w adore avè yo, ou louwe avè yo, ou chante avè yo, ou bay glwa avè yo, men mwen menm m di m p ap danse kole ak Jezabèl. Men mwen menm mwen di m p ap adore ak Jezabèl. Men mwen menm m di m p ap louwanj avè l. M ap dechouke w e m ap mete w deyò. Oh non! Leve men w anlè di dezabiye l o non de Jezi. Donk, 8, 9, 10 ans de cela, pastè Grégory t ap dezabiye Jezabèl sou tout fòm. Men jounen jodi an, nou wè l adopte yon lòt stil levanjil. Yon levanjil ki plis baze sou pwosperite. Lè w pran pa egzanp, 1000 dola Salomon, e gen plizyè lòt ofrann ankò, eksetera. Donk w ap dakò avè m, lè w nan rejis sa a, lè w ensere tèt ou nan rejis sa a, ou p ap ka teni kont de ki moun k ap bay kòb la. Il suffit ke moun nan genyen l, epi l bay kòb la. Èske moun k ap bay lajan sa a pa gen espri Jezabèl sou li? Donk se yon kesyon nou poze. Si w se yon fanatik fou Pastè Grèg, ou kapab fache, men moun ki gen bon sans, ki avize wè gen yon chanjman sistematik ki fèt. Poukisa modifikasyon sa a, nou pa konnen. Se li menm avèk Bondye ki konnen. Men tou, ou ka gen tout pwoblèm avèk Pastè Grégory, w ap dakò se yon entèlektyèl ki trè pwenti, donk si w wè l fè yon bagay, li pa fè l pa inyorans, li konnen sa l fè a. Se yon moun ki trè fòme, donk se yon entèlektyèl. Li p ap fè anyen pa inyorans. Si w wè l fè chanjman sa a atravè mesaj li yo, li konnen pou ki rezon. Dezyèmman, Pastè Malory. Pastè Malory te la, men li potko fè eko konsa. Nan dènye moman sa yo, ki vin fè yon pèse sou rezo sosyo yo, sa rann anpil moun vin ap dekouvri Pastè Malory. Nou wè pa gen twòp diferans nan mesaj Pastè Malory. 5 ans de cela, lè n al gade nou wè mesaj yo pa diferan, ki plizoumwen kenbe menm liy levanjil la. Ki levanjil? Yon levanjil kote li akonpanye levanjil l ap preche a avèk aksyon. Avèk aksyon tou. Non sèlman l ap preche, epi l ap fè aksyon. Donk se yon moun ki kwè nan levanjil pratik la. Non sèlman teyori, men li kwè nan levanjil pratik la tou. Pa egzanp, li mande dim, li mande ofrann, li mande fidèl yo lajan. Byenke se yon moun ki te konn kritike rezo sosyo yo, moun ki itilize rezo sosyo yo avèk levanjil pou fè kòb. Men nou wè ki vin antre tou nan afè rezo sosyo. Men, lè w ap swiv lajan pastè Malory ap mande fidèl li yo, w ap wè ke lajan sa a ta vle retounen jwenn pèp la ankò sou yon lòt fòm, oubyen sou yon fòm de sèvis. Donk se yon pastè ki ede fidèl li anpil, e sitou sa ki vilnerab yo. Men sepandan, li gen anpil bagay li kopye sou pastè Grégory. W ap wè jan sèvis yo fèt, sitou nan kè dadorasyon yo, kay Malory, se prèske menm jan avèk Tabernacle de Gloire. Si w ap swiv sèvis an dirèk yo, w ap wè gen anpil moun ki anba live la. Daprè mwen majorite moun sa yo, se moun Tabernacle de Gloire yo ye. Men pliske yo pa vrèman wè twòp chanjman, twòp diferans nan adorasyon yo, ebyen yo pran l kay pastè Malory tou san pwoblèm. Donk malgre chak pastè gen filozofi pa yo yo adopte, men sa pa anpeche gen anpil pastè ayisyen nan entènasyonal la ki kopye sou pastè Grégory, ki daprè mwen se yon bon bagay. N ap tèmine avèk pastè Amel Lafleur, ke anpil moun rele Bout Amel. Amel li menm, li gen yon liy levanjil peye pote, l ap preche, kote l di w li pa vin bere pèsonn. Donk, an dote tèm, se ta yon levanjil tout ti vis. E se sa k koz anpil moun ta fè kwè se yon pastè ki trè awogan, se yon pwovokatè, se yon pastè ki renmen bif. Li pa pè site non nenpòt lòt pastè e w ap wè tou, li pa gen yon langaj ki modere. Pandan l sou chè a, li pa pè lage nenpòt mo ki vini. Si w swiv pastè Amel byen, w ap wè l toujou fè yon atak nan mesaj li yo. E sesi ki atake prèske tout sektè. Ki diferan ak pastè Malory e pastè Gregory, ou pa janm tande pastè sa yo nan bif lòt pastè, nan site non lòt pastè. Men sepandan pastè Amel, li pa vle wè stil levanjil Sonde Ble a. Pastè Amel kritike levanjil Sonde Ble a, kote ke moun ap kouri dèyè manje ki nanm yo. Èske sa te oblije rann li awogan? Donk se kesyon nou poze. Men tou, ou ka genyen pwoblèm pèsonèl ou avèk pastè Amel, men w ap dakò pou jan peyi sa a ye la a, yon pastè kanpe ak volim levanjil sa a, kote l ap viv nan peyi a, e li prèske atake tout sektè, ki vin rann pastè Amel se yonn pami pastè ki gen anpil ènmi. Li atake prèske tout moun. Ou sonje dènyeman sa k te rive l nan èpòt la, w ap wè an menm tan an bagay la gentan pran tout rezo yo, moun gentan ap atake l, moun gentan kontan. Donk se yon pastè ki gen anpil ènmi nan stil li, nan fason l preche levanjil, li prèske atake tout moun. Donk n ap konkli pou nou di fidèl pastè Malory, fidèl pastè Amel, fidèl pastè Gregory, se pa yon rezon pou yonn ap atake lòt, pou yonn ap kritike lòt. Di se pastè pa m nan ki pi bon, oubyen se pastè pa m nan ki preche pi byen. Donk non sèlman nou se Ayisyen, men tou nou genyen yon sèl deviz, wonn sant lan ki se Jezikri, ki se nanm nou pou nou sove. Se pou nou aprann aksepte yon moun avèk ideyoloji pa l. Pastè Malory pa oblije preche menm jan avèk pastè Gregory. Pastè Gregory tou li pa oblije preche menm jan avèk pastè Amel. Donk chak moun gen stil yo, pandan ke wonn sant lan ki se nanm ou, ki se levanjil syèl. Se pou yonn aprann aksepte lòt avèk ideyoloji yo. Donk, deja nou di w mèsi paske w te pran tan w pou swiv videyo sa a. Espas kòmantè lan, li rezève pou ou. Ou ka di kisa w panse antre 3 pastè sa yo, kilès ou retwouve w nan mesaj yo, kilès nan pastè sa yo ou santi w byen lè l ap preche. Espas kòmantè lan se pou ou, eksprime w libreman pandan ke yonn ap respekte lòt. Pa bliye like videyo sa a si w te apresye l e ou kapab pataje videyo sa a tou ebyen avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, ou twouve ke l ap tire yon bagay de li. Ale n ap kwaze nan yon lòt videyo.